Mwen salye w zanmi pa m e m espere ke w anfòm. Donk m ap di w byenveni sou chanèl pa w la ki se Zizou Tech TV. Jodi a se avèk anpil plezi nan videyo sa mwen pote yon bèl astis pou ou. Donk kisa l ye? Donk pa egzanp ke si m ap koze ak yon fi nan sou WhatsApp pa egzanp, epi pandan ke m ap koze avè l sou WhatsApp pa egzanp, epi mennaj mwen siprann mwen pa dèryè pou l bezwen swiv kisa m ap regle nan telefòn nan nòmalman. Dayè depi ke ou lwen nan telefòn ou, donk se nòmal pou fi a ap sispèk ke kisa w ap regle nan telefòn ou. Pa egzanp, pandan ke m ap koze a fi a sou WhatsApp, pa egzanp, ban m, pa egzanp, kontak sa, ok. La, m ap koze avèk yon fi sou WhatsApp nòmalman. Epi, mennaj mwen sispèk, epi li siprann mwen pa dèyè pou l vin gade ke kisa m ap regle nòmalman sou telefòn mwen. Imedyatman, mwen menm ke ki sispèk sa, mwen sou menm epi sa m fè, m just souke telefòn nan. E vwala. Wè yon lòt ekran jis monte nòmalman, san ke li pa rann kont. Epi, lè l vin gade, li just wè ke se imaj ke m ap gade sou Google oubyen YouTube, sa w vle di. Epi, men telefòn nan verouye nòmalman. Donk, apre, donk, ou ka ba li l, donk, verifye, epi, li just wè telefòn nan friz. Donk, se sa l ap panse. Donk, ou menm ki gen posibilite, ou wè telefòn nan friz, ou gen posibilite pou di sa w vle. Donk, ou ka ap gad imaj, epi telefòn nan just rete l friz nòmalman. Donk, ou gen tout sa pou di. E poutan, brèf, li just remèt ou telefòn ou, epi p ap gen diskisyon. Donk, epi ou menm, kisa w fè? Ou bezwen tounen sou konvèzasyon an, epi w ale nan bouton up anlè la, epi ou peze l 2 fwa, e vwala. Ou tounen sou menm konvèzasyon an ankò, w ap kontinye chat. Donk, si ou vle verouye l ankò, ou just souke telefòn nan nòmalman, epi yon lòt imaj parèt. Donk, se avèk anpil plezi, m pral montre w kijan ke ou ka fè bèl astis sa sou telefòn ou nòmalman. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Ok, trè rapid nou tounen apre poz la. Donk, kisa nou pral fè? Nou pral sou Play Store, nou pral telechaje yon aplikasyon ki rele Touch Protector. Ok, n ale sou Play Store. La, nou sou Play Store nòmalman. N ale nan barre de recherche, nou tape Touch Protector. Etan done ke l tou monte, pa gen pwoblèm. E vwala. Men aplikasyon an. Men li. Touch Protector. Donk, apre ke ou fin telechaje l nòmalman, ok, l ap mande w pou enstale l nòmalman. Etan done ke mwen menm, mwen genyen l sou telefòn mwen deja. Ok. M pa bezwen al nan telechaje l ankò. Ok. Nou prale trè rapid. Men aplikasyon an sou telefòn mwen. Nou lanse l. Ok. Li parèt konsa epi nou fè ok. Imedyatman ou fin fè ok, li mande w pou akòde yn otorizasyon. Pa gen pwoblèm, mwen koche. Mwen koche sa epi li voye m egzakteman sou aplikasyon an la. Kisa m pral fè? M prale nan Shake. La, mwen ale nan Shake epi mwen wè Shake Locking. Mwen koche l. Ok. Apre sa, kote m prale ankò lè m fin koche Shake Locking. Epi mwen avanse, mwen avanse ankò. Ok, m ale nan Hard Keys. Pa gen pwoblèm. Ok, pandan ke mwen nan Hard Keys, ok, volume up, key unlocking, m koche l. Pa gen pwoblèm, n ap avanse. Volume up la vle di li menm se bouton anlè. Ok, n ap gade bouton volume anlè. Ok. Se li volume up la. Lè w al anba ou wè long press, si ke m kwoche l, ok. Se pa egzanp, lè m pral verouye telefòn nan, jan l te fè talè a, m te montre w li. Epi, si long press ou klike sou li, volume nan ou kenbe l la, ok. Ou pa leve dwèt ou sou li. Men, try sa li menm, se sa m te fè talè a, m fè l 2 fwa, m peze l 2 fwa rapid, epi telefòn nan unlock. Ok, oubyen l deverouye, pa gen pwoblèm. Volume down key unlocking. Ok, si pa egzanp, mwen fè l, volume down nan se bouton volume anba. Si w ap gade byen, swiv videyo sa jiska lafen pou ka byen fè sa m ap di w lan. Epi, volume down nan se anba. Se toujou menm bagay yo. Long press, ok. Ou klike men w sou li la. Epi, twice la, li menm se 2 fwa pou fè l. Ok, byen rapid. N ap desann. Camera key unlocking. Donk, se yon seri de telefòn ki gen ti bouton, donk, a kamera. Donk, ki ka itilize aplikasyon sa nòmalman tou, pa gen pwoblèm. N ap desann, nou wè back key unlocking. Donk, se yon seri de telefòn, pa egzanp, ki gen bouton nan do, ok, ki ka itilize aplikasyon sa nòmalman pou unlock li pa dèyè nan bouton yo. Ok, trè rapid nou prale. Nou kite l sou twice, ok. N ap kite l sou twice. Epi, pa gen pwoblèm. Epi, kisa n pral fè ankò? Nou prale nan lock design. Lock design la, kisa l ye? Ban m gade m wè si m pa volume up. Ok. Lock design la, kisa l ye? Lock design lan li menm, men li, se, si w klike la, ou pral egzakteman al dèyè foto ke ou vle mete, kòm si lè w souke telefòn nan, donk, pou yon lòt imaj parèt nòmalman. Nou prale nan Custom Lock Design, epi ou fè Add, ok. La, ou ka chwazi imaj, vwala, men kòm si imaj, li voye m nan galeri, m al chwazi imaj ke mwen te fè a. Donk, kisa w pral fè? Ou menm, ou ka chwazi imaj pa w, ou retounen nòmalman. Ok, pa egzanp, m pral sou Google, sorry, pral sou Google. Ok, pa egzanp la, kòm li ban m menm imaj la, pa gen pwoblèm. La m sou Google. Ok, kisa m pral fè? M pral fè yon screenshot. Ok, etan done ke nèt mwen pa bon la non. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm, m pral fè yon screenshot de imaj sa. Vwala. La m fè screenshot la. Ok. La m gentan fè screenshot la, m tounen, m ale sou aplikasyon an nòmalman. M ale sou aplikasyon an. Epi m ale nan custom la. Epi m fè add. Epi egzakteman l voye m sou galeri telefòn mwen, m pral chwazi imaj ke m te fè screenshot la. Ok, men screenshot la, epi m klike sou li. E vwala. La, telefòn mwen gentan verouye nòmalman. Kisa pou fè pou deverouye l? Pa bliye ke m te chwazi volume up la, m peze 2 fwa sou li. Vwala. Telefòn mwen gentan deverouye. La, m ka tounen nòmalman. Si pa egzanp ke m ap chat ak yon moun sou WhatsApp, jan m te fè l nan videyo avan an, ok. Sa m te di nou an. Donk la mwen sou WhatsApp e m ap chat avèk yon, ok, yon fi, epi mennaj mwen parèt pa dèyè, donk li bezwen konn sa m ap fè a, epi Nou just souke telefòn nan kòmsa, wè. Souke telefòn nan epi yon lòt ekran parèt devan m, men avèk telefòn nan tou verouye. Ok. Pa egzanp, ou ka chwazi tou yon kontak yon zanmi w, yon zanmi gason, pa egzanp, ou konnen ke mennaj ou p ap fache si l wè kontak la. Ok, ou chwazi sa, epi kisa w fè? Ou fè yon screenshot de kontak sa. Ok. Ou fè l nòmalman. Ok, ou fè screenshot la. Ok. Epi, ou tounen, ou ale sou aplikasyon an. Ok, ou ale sou aplikasyon an. La, sa se premye screenshot ou te fè a. Epi ou ale nan Custom Unlock, epi ou ale nan Add, epi ou al pran screenshot konvèsasyon ou te fè a, epi vwala. Ok. La, epi m unlock, epi m ka tounen sou WhatsApp. Tounen sou WhatsApp, epi m ap text. Pa gen pwoblèm, m ap text. M kontinye ap text, epi moun nan bezwen konn sa w ap regle a, epi li parèt dèyè, epi la m ap chat a yon fi, epi m just souke telefòn nan, epi li chanje. La m ap chat, li gentan wè ke ekran se a yon gason m ap chat imedyatman. Li pa okipe m de sa ankò, epi m fè bouton up la 2 fwa. Vwala, epi m tounen nan menm konvèsasyon m te ye a ankò. Ok, donk, se la m ap met fen ak videyo sa. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv li de A a Z. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.